Nou touye Barbecue pou 1, m ap vin pi gwo chèf gang ki janm konnen egziste anndan peyi a. M ap fout touye nou tout. Le poukwa? Ou konn pou ki rezon ke m ap fè l? Paske nou twò sòt. E mwen menm m ap pi danje pase yo. Paske, wè nou menm kote ke moun sa yo ret la ap radote sou entènèt, y ap sesi, y ap sela, mwen m p ap nan pale avè nou. M ap annik vide bal sou nou. Paske pou nou fout konprann ke vrè ènmi nou an se fout anlè a ke l ye. Se fout anlè a ke l ye. Ou wè nèg la chita kote l chita, y ap vin voye l vann li bal. Nèg la konn al achte bal Etazini, nèg la konn al achte bal lòt kote. Kote l jwenn bal sa yo? Ou ret la fokis sou nèg la, fokis sou nèg la. Kiyès k ap vann bal yo? Kiyès k ap vann zam yo? Se sa pou fokis sou li. APD radote se Izo, nou yon pakèt bannann mi, nou yon pakèt dan pou gen fòs sou bannann mi. Non! Al gen fòs sou bannann ki di an. M al jwenn Simon. Jodi a epi te al jwenn Simon. TT cheri! Apa pa rele ti mesye Simon yo? Ou pa. Bon m reponn ou tou ti sangwen. Malgre m dakò nou gen pou n arete moun k ap fè enpòtasyon zam voye nan peyi a, men se sansal parèy ou menm jan avèk Babekyou ki se premye pwoblèm Ayiti a. N ap pale wi Babekyou pa enpòte zam tout bandi toujou ap pran pretèks sa, mwen m pral fini ak langaj sa jodi a. Pandan nou pa enpòte zam, nou pa enpòte pwazon tou non, nou pa enpòte klowòks non, m pa wè n ap vale yo non. Pandan nou pa enpòte zam, n ap radote wi, nèg achte zam, si pa gon sansal tankou ou menm, tankou Babekyou, ki pou itilize zam nan, Ayiti pa t ap gen pwoblèm ensekirite. Bann kochon mal konprann. Ban m al avè w avèk plis detay toujou. Ok. Zam nan, lè l nan men w sitwayen li pa reprezante yon danje. Nou tèlman konnen zak sal n ap fè yo, yo pa bon, lè w kenbe yon vòlè lakay ou, ou tire l paske n konn vòlè a pa bon men w vòlè kanmenm. Lè nou kenbe yon ti vòlè, nou fè videyo, nou fizye yo, pandan se tan w vòlè. Se Babekyou, se Lanmò 100 jou, se lòt sansal yo k ap fè kidnaping. Se yo k ap boule kay nan Solino, se pa moun ki pot zam nan. Se nou menm ki bloke Kanaran. Se nou menm ki fè malere malerèz pa ka fonksyone nan peyi a. Se pa zam nan k fè n vòlè, se paske n vòlè ki fè yo ba nou zam. Se sa k fè yo pa pot zam bay sitwayen. Gen nèg ki prefere pouse bourèt, gen moun ki prefere al vann olye ke yo vòlè. Bann sangwen, bann sansal. Nou di n ap fè revolisyon, si nou vle fè yon bon revolisyon, annik depoze tout zam pou n wè si Ayiti va bon. Premye pwoblèm Ayiti se nou menm, bann kochon, bann mal pou konprann, bann mal pou wont. Se paske son sal ki fè w di w pral kenbe zam nan plas Babekyou ap vin pi kriyèl. Yo pap janm ban m zam, m pap kenbe zam paske m son sitwayen. Gen anpil lòt moun ki prefere mouri olye yo kenbe zam. Se nèg ak zam yo wi ki fè vyòl yo. Se nèg ak zam yo wi k fè kidnaping yo. Se nèg ak zam yo wi ki bloke lari a, e pa moun ki ba l zam nan non. Sa k fè moun ki ba w zam nan li menm li pa kenbe l? Paske l konnen l sansal, li konnen li pa nan wotè sa a. Men l jwenn yon sangwen parèy ou k pou kenbe zam nan. Li jwenn yon sangwen parèy ou k pou fè gè nan Solino, ki pou al boule kay moun. E pa moun a zam nan k kontwole w, ou pa yon ti jwèt a pil. Ou s on sansal, yo ekipe w paske w s on sangwen. Babekyou t on polisye, jodi a l vin on vòlè. Paske depi lè l fèt, li vòlè. Vòlè a nan san l. E menm lè l te yon polisye, lè l te konn ap pale, nou te toujou wè l s on nèg ki te renmen masak, li te yon nèg ki te renmen batay. Donk jodi a la a, se pa popilasyon, se pa moun ki fè l konsa non. Li te toujou konsa, menm jan avèk Izo, menm jan avèk yon pakèt lòt. San nou sal. Nou pa kwè nan travay pou manje, nou plis kwè nan fè salte. Ou s on sangwen, malgre w nan yon peyi devlope, w ap toujou atache w pou w retounen nan sa k sal, paske se li k nan san w. Pandan gen anpil lòt k ap kouri pou yo ta nan pozisyon w, ou menm ou nan pozisyon an, ou anvi pou w retounen anba al kenbe zam pou al tiye moun, paske w sangwen, paske w malpwòp. E pa paske w nan soufrans, se pa paske w pi konprann, paske w pi sòt, paske se sa anndan w mande w pou w fè, paske w s on vòlè, w s on kidnapè menm jan avè yo. E se pou respè timoun avèk sitwayen k ap gad videyo a ki fè m pa di w mo ki merite w yo. Men w s on boul mikwòb ke petèt fanmi w te eseye retire w, men mikwòb la nan san w kòm sangwen. Malpas. Tout bandi k ap di yo pa ba nou zam yo, m pa wè nou met zam yo nan tèt manman nou, nan tèt papa nou. Tout bandi k ap di yo pa t konn achte zam yo, nou pa konn achte klowòks, nou pa konn achte pwazon, m pa wè n ap bwè yo. E pèp la ta kontan si n ta kòmanse bwè yo. Bann sansal, malpouwont.